Nan non Lanbi Demokratik pou Chanjman, mwen menm, Pauline Vancy Jean Simon, sekretè jeneral pati a, kondane zak kriminèl, barbari sa yo fè kont prezidan Jovenel Moïse. Yon atak kont prezidan peyi a, se yon atak kont tout pèp ayisyen. Se yon souflèt ak pèp la. Se yon menas pou tout enstitisyon etatik peyi a. Nan moman kounyè a, peyi a fè fas ak yon sitiyasyon ke l pa janm twouve l, kote prezidan repiblik la asasine, prezidan kou kasasyon mouri e palman an disfonksyonèl. Se bon jan konprann ak lanmou pou peyi a ki ka pèmèt aktè konsène yo jwenn yon solisyon pou retire peyi a nan kriz sa a. Pèp ayisyen, moman n ap viv lan pa fasil, men li mande anpil serenite. Soti nan sitiyasyon sa a p ap fasil. Kondisyon peyi a konplèks anpil. Li enpòtan pou nou konprann sa k ap pase a avan nou lonje dwèt sou yon moun oubyen yon gwoup moun. Jan bagay yo ap dewoule la, inosan ka pase pou koupab epi koupab ka pase pou inosan. Nou gen anpil lennmi, anpil men envizib ke n ap goumen ak yo nou pa konnen kiyès yo ye vrèman. Y ap kreye anpil konfizyon pou n ka bwouye, y ap divize n pou yo ka renye. An nou aji ak entèlijans. Li enpòtan pou nou idantifye lennmi nou yo. Nou p ap kapab gen yon batay si nou pa konnen ak kiyès n ap goumen. Alaverite, nou pa gen anpil moun ki renmen peyi a k ap travay pou yon chanjman tout bon. Peyi zanmi Ayiti yo, yo menm tou se enterè pa yo y ap defann. Anpil fwa, enterè pa yo pa ale nan enterè peyi a. Pi gwo kado nou te ka fè peyi a ak tout zansèt nou yo, se ta mete tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon k ap bon pou peyi a. Malerezman, gen anpil aktè politik ki pa ka ale nan lojik sa a, paske yo gen enterè pèsonèl pa yo y ap defann. Libète yo ak libète fanmi yo an danje. Yo gen twòp malis kache ke yo pa vle devwale. Gen pouvwa, se youn nan mwayen yo ka asire libète yo anba drapo iminite. Rete fidèl nan batay pou n chanje Ayiti. Pou lajistis blayi nan peyi a, pou enpinite fini. Yon peyi san jistis, pa gen avansman. Se pou sa ki gen menm ideyoloji yo rasanble pou n chanje kondisyon lavi pèp ayisyen. Pa kite sitiyasyon sa fè n pèdi lespwa. Lè l fè nwa, se jou l pral jou. Ann konnen lanbi an pou n rasanble tout pitit peyi a, pou n libere peyi Dayiti. Fòk nou goumen pou demokrasi blayi, pou peyi a jwenn jistis pou tout krim ki fèt sou pèp la ak ansyen prezidan Jovenel. Sa pa ka rete konsa, fòk sa chanje. Liberasyon peyi a se nan men nou li ye, pa gen lòt nasyon k ap vin fè l pou nou. Ke zansèt nou yo voye je sou nou, ede n elimine tout move zangi ki nan mitan n. Ke Granmèt la kanpe ak nou nan batay difisil sa a. Ann rasanble pou n chanje Ayiti.